Production. Ido Babies. Motivasyon, edikasyon nan vokab pran yon lòt vizyon. Lavi Brezil mèt pa fasil, zanmi m ap di w fèt atansyon. Pa okipe moun k ap pale w mal depi w nan lak. W ap met may, ou te mèt ap lave machin depi se travay w ap travay. Mwen pa pre dekole, tout kote m ap poze CV. E si m poko ka jwenn travay nan lari m pral vann piko. Move kritik p ap fè m kanpe, mwen gon kote ke m vle rive. Te mèt tout moun pa kwè nan mwen, mwen kwè nan God la m ap rive. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Fòk ou met may. Ou dwe goumen pou rèv ou. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Lè m t ap rive, m t ap pale mal. Lè m vin rive, tout ap panse mal. Se yon kesyon de anbisyon, goumen pou rèv ou pa panse mal. Nou te kite Ayiti, vi etranje pa twò izi. M ap ba w ti eksperyans sa, lavi Brezil pa twò fasil. Toujou kwè nan tèt ou. Alo Stacy, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm wi, e ou menm? M gon bòn nouvèl pou ou la piti. Ki bon nouvèl sa a? Ou sonje dosye m t al depoze an? Enben, Dieu soit loué, tout bagay ok. Oh, e vre, enben mèsi Bondye, gen bon ajans nan Brezil, ajans ayisyen ap ba nou bon sèvis. Jan m di w. Enben dakò. Enben m pral sòti la, m ap tou rankontre. M ba w ti plas tou prè bò lakay la. Ok? Se bon, se bon. Dakò, pridan wi. Bon, jodi a e la m ap tann misye. Jodi a fòk misye ka peye m kay mwen, misye gen 2 mwa li dwe m, fòk misye ka peye m kay mwen. Nèg aletranje gen yon bagay, yo y ap di gen, se anvi yo pa anvi peye, fòk misye ka peye m kay mwen menm. Jodi a m ap tann misye la. Swa misye peye m ebyen l kite kay mwen. E 2 bagay. Ebyen l deside l ebyen l peye m ebyen l kite kay mwen. Woo! F Street nigga. Jou an gen. Non, bon, jodi a m pa nan pawòl patwon ansanm avè w non, men jodi a dèyè pwòp kay mwen m vini menm. Jodi a dèyè pwòp kay mwen m vini. Pa nan. Patwon, pran ti pasyans mwen. E pa peye m pa ta peye w. Ou wè m pa konn bay ratman sa. Jis se pandan maladi a, bagay yo pa bon mwen. Pafwa m sòti nan lari a, menm vann m pa vann. Tanpri, pran ti pasyans mwen. Non, mwen menm, m pa nan pawòl sa ansanm avè w. Gen 2 mwa kay pou peye m, ou pa janm peye m. Epi tou, w ap vin di m pou m pran ti pasyans. Nan pawòl sa ansanm avè w, ou gen 2 mwa kay pou peye m, epi w peye m, epi w remèt mwen kay mwen. Paske pa mwen te voye antre nou nan peyi etranje. Mwen m pa nan pawòl konsa ansanm avè nou menm. M pa konn ba w tout ratman sa yo. Jis se bagay kowona a ki fè m pa ka peye w. M pa konn ba w ratman sa yo. Pran ti pasyans mwen. Non, ban m yon semèn ankò. Ou panse peyi etranje e liks li ye, e pa vre? Ou panse peyi etranje e liks li ye? Ou gen 2 mwa kay pou peye m, epi w peye m, epi w remèt mwen kay mwen. Tanpri, pran ti pasyans mwen. Non, mwen m pa nan pawòl konsa ansanm avè w. Lendi m ap vin la. Epi w remèt mwen kay mwen, epi mwen rele federal pou ou, pou sòti nan kay mwen. Mwen m pa nan pawòl konsa ankò. Lendi dènye ultimo, pou sòti nan kay mwen. Bon, kounya la, Letènèl, kisa m pral fè la? Men mèt kay la vin mande m kay li. E m poko gen anyen. Sa pou m fè? Bon, m al tcheke patnè a, misye l ta jere m peye kay. Tou fèt atansyon, pa okipe moun k ap pale w mal depi w nan lak. W ap met may, ou te mèt ap lave machin depi se travay w ap travay. Mwen pa pre dekole, tout kote m ap poze CV. E si m poko ka jwenn travay nan lari, m pral vann piko. Move kritik p ap fè m kanpe, mwen gon kote ke m vle rive. Te mèt tout moun pa kwè nan mwen, mwen kwè nan God la m ap rive. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Fòk ou met may. Ou dwe goumen pou rèv ou. Lè m t ap rive, m t ap pale. Lavi an mande pasyans vre wi. pa renmen w pa renmen moun nan non. Se pasyans ou pa genyen. Ou konn renmen moun nan mwen, ou derefize rete avè l, ou derefize soufri avè l. E sa k ap pase nan mond lan la wi. De tout fason, ban m fè yon ti dans. Ou dwe goumen pou rèv ou. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm w ap reyisi. Fòk ou met may. Ou dwe goumen pou rèv ou. Lè m t ap rive, m t ap pale mal. Lè m vin rive, tout ap panse mal. Se yon kesyon de anbisyon, goumen pou rèv ou pa panse mal. Lè w te kite Ayiti, vi etranje pa twò izi. M ap ba w ti esperyans. Oh, ti jèn nan. Oh! Sa k gen la patnè? Ban mwen la. Ey, ki bò ye konsa papa? Monchè, ou ka wè m nan wout la, la lakay m ta pral la baz. Ou wè m kwaze w la, e bon chans mwen man. Yo papa men, soti m pral soti m pral devan la, m pral soti. Ebyen Bondye k fè m te pase nan sektè sa, epi nan lòt wout la m t ap pase, baz. Sa bagay yo di papa, yo dat nou pa wè men. Monchè, ou konnen depi lè w te kwaze m nan move moman k ap maltrete nèg nèt. Ban m di w, e lè w te pale m de nèg la ki te ba w bay randevou te al travay avè l, sa k pase menm? Istwa sa s on long istwa. Ou sonje m te di w misye te ban m papye a vrèman? Lè w ale sa k pase? Men, m pa t ale. Sa k pase, papye a pèdi. Pantalon sa te sou mwen. M chache nan lòt pantalon, m chache nan pantalon sa. M panse m te ka retire l nan sa, mete l nan lòt. M pa wè papye a. Apèn m kwaze a misye la, misye reban m yon papye, li di m pou m tcheke l demen maten, bò 8 è. Men m di misye depi l fè 6 è, m gentan anlè a. Baz, m rive lakay la frè. Mèt kay la kanpe an kwa! Li di m swa m ba l kay la oubyen l mete m deyò. E sa k fè m plis tcheke w la menm pou wè si w ta jere m ou ba menm pou mwen kòman m a jere misye. Ou konn ba yo. Monchè baz yo men. Apèn sot fè yon transfè m rive lakay la m benyen epi m pran mennaj mwen m sòti. Si w te tcheke m avan ou t ap jwenn plis aktivite nan men. Monchè, e blòdè m ye, sa w gen jere m. Ou pa gen kòb nan valiz ou a jwenn. Men kenbe sa nan men men m pa gen plis men sa ou. Anpil respè baz. Yo baz yo fò n wè pou n pale. Ban m brit ou pa ban m apèl nan telefòn tou. Monchè telefòn mwen menm telefòn mwen gade. Ban m di w yon bagay ou te pèdi randevou a pa bat pou pèdi randevou sa ankò. Non sa m pa pèdi l menm. Paske si w pèdi l Bondye fè w kwaze ak moun sa ankò konnen Bondye gen yon plan pou ou. Wi demen bonè ti jèn. Konn lavi Brezil pa fasil degaj ou mete may pou Alèz. Ok men. M kontan wè w wi gason m. Alèz. Ok ti jèn. Toujou leve tèt ou, fòk ou kwè nan tèt ou. Pou rèv ou ka reyalize, toujou kwè nan tèt ou. Toujou leve tèt ou. Emma! Ou bèl wi. Dat m ap tann ou la. A ou konnen te gen yon ti reta tou piti. W ap fè demwazèl. Ki pa sa piti? Mwen eklere w ap ye. Ou konnen akoz de maladi moun rete lakay yo. Pa gen lechwa non. Pa gen anyen non pitit, oblije. Ou manje m w ap fè bèl wi. A ki bò sa piti? Maladi a vin mete anyen pa fonksyone. Ki bò sa? N ap fè efò. Kòman moun yo ye manmi? Moun anfòm wi. E bò kote pa w? A konnen nou kache, nou pa sòti, moun pa al travay. Nou reziye nou. Ou konnen pitit, mwen te pase nan samdi, m te rele, epi tou yo te di m pase nan lendi. Kounye a m te ale nan lendi, yo ban mwen tout dosye yo. Sa vle di la tout bagay pozitif la, e tann m ap tann mwen la. M tèlman kontan la, m pa t ka pa rele w pou m pa t ba w ti tèt zen sa. Paske nou gen bon bagay. Ayisyen yo fè bon bagay tou. Lè Ayisyen yo vin isi an, yo gen respè pou yo, ou wè kòman yo travay di. Bon, m byen kontan. Fò w mete m an kontak ansanm avèk moun sa, paske m gen pwòp moun pa m tou pou m antre. N ap planifye sa pou ka ale, pou ka fè sa. Oubyen mete m an kontak avèk ajans lan, sa w di? Wi, m ap fè sa, m ap fè. Di m byen non. Sa k pase? Kiyès ki jenòm sa nan Mexique? Depi w sonje premye jou m te gen randevou avè w la, lè m t ap tann ou devan lakay lan, jou ou te manke fè m pèdi jou travay la. M gen depi lontan, ou konprann? M gen depi m voye kòb bay moun nan ba ou. Si m pa t gen, si m te gen, m t ap ba l plis. Men misye se yon nèg m p ap ba w manti, misye se yon nèg m renmen. Misye pa yon nèg ki parese, ki pa konplekse tou. Ou wè kote m ap travay la, whatever lè w bezwen yon moun, si Bondye fè l pa jwenn kote l pran l la, m ap fè w pran l nan plas la. Antouka m renmen jès ou fè avè m la wi, bèl jès. Non bebe, si m te gen m t ap ba l plis. M konnen w pa move moun. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm w ap reyisi. Fòk ou met may. Ou dwe goumen pou rèv ou. Madanm, ban m di w yon ti pawòl. Tout bagay bon pou pale. Ou konnen lè Ayisyen yo vin isi an, yo travay di anpil. isi an, yo gen metye yo nan men yo, yo fini lekòl, yo vin isi an, se pou kole, riske vi yo, gen k ap vann nan nwit, nan solèy, pou yo jwenn de gouden pou yo manje. Aprè, pandan, m konnen, maladi an, epi tou m te soti nan lari, m t al nan yon plas, m t al pran yon ti lè, m wè yon bèl ti gason k ap vann pikolè. M pa t menm gen kòb menm pou m ta achte pikolè a. Ti gason an tèlman bèl, m te oblije achte pikolè. Yon jèn ti gason. Ou konn jan bagay yo di Brezil, moun nan te mèt te fin lekòl li Ayiti, gen metye l, li vin isi, se mizè l vin pase travay di. Pa gen lechwa. Epi tou, ou gen pou wè l te gentan fin lekòl, gen metye li Ayiti. M wè l ap vann pikolè. Yon bèl ti gason, wè. Kounye a, pa di m bèl timoun tankou w tonbe damou yon nèg k ap vann pikolè nan. E pa sa non, se pa pikolè a l ap vann nan kòmsi m te ka di sa, m ap minimize l non. So, m felisite l paske li se yon jèn gason, li pa genyen ki vin isi an, yo tiye yo, yo nan vann dwòg, yo nan fè move bagay. Li menm li reziye l, li vann pikolè, m gen respè pou sa. Men yon bèl timoun tankou w pa ka wè nan nèg k ap vann pikolè machè. Non Ou sipoze pou yon nèg ki gen machin, ki gen mwayen, k ap travay gwo kote. Sa k di w machin nan, ou konn kòman l te gen machin nan? Ou konn kòman l te gen machin nan? Non madanm, fòk ou pa kouri sou sa konsa wi. Lè w wè moun aparans, ou wè la se yon bagay ki twonpe moun anpil. Ou pa gen dwa wè moun nan. Antouka, se yon ti konsèy m ba ou, bèl timoun tankou w pa sipoze wè nan moun k ap vann pikolè. Non, sa pa ta bezwen. Bon, si se pou sa, m te kèlkeswa moun li ta ye a. Mwen menm, depi l ap fè travay, li ka ede tèt li, li lib, li endepandan, m prè pòt mwen ouvè pou li paske m pa konplike. Se pa machin nan p ap itil mwen anyen, pa gen moun ki pafè. Se moun k ap vann pikolè a pou m pran, pou m ede l, pou n grandi, pou n fè lòt biznis, pou m achte machin. Mwen menm sè m pa kache di w cheri. Depi m pa konn nèg la ap travay gwo kote, m pa wè l ap woule bèl machin, m p ap pran l. Enben ok. Pa di m te di w fòk ou pa konsa, aparans ka twonpe w. Ap pran nan cho. Aparans ka twonpe, men m pa ka damou moun k ap vann pikolè. Bèl timoun tankou m p ap damou nèg k ap vann pikolè. M pa damou l, m pa damou l. Ah machè, jan w ap pale a la se renmen w renmen l. Enben se sa fè m te renmen l. Li p ap travay, li pa ka ede m, m pa ka. Ok, si li menm nan vann pikolè, mwen menm m ap vann pikolè, nou met ansanm. W ap panse n ap fè yon bon bagay? Ou twò konplike tande madanm. De tout fason, chanje. Aparans ka twonpe, bon gen moun ki pran nan zen deja wi, yo wè moun nan gen bèl machin, yo pa konn si se nan dyab, si se nan vòlò, si se nan vann kokayin, te gen bèl machin nan, yo ouvè kò yo apre sa bip bidi bidi pow, sa w tande a. Men ok Ana, m te kontan anpil. M te kontan zen an wi cheri. Ah pitit, pa gen cho non. Ou pral ale? M pral ale wi. Ou pral travay? Travay mwen rive fò m ale. Pa bliye kontak ajans lan pou voye mwen non. Dakò madanm, m ap fè sa. Dakò, pran swen w. Ya wi, li p ap renmen a moun k ap vann pikolè. Rèv ou pa posib, nou te kite Ayiti, vi etranje pa twò izi. M ap ba w ti esperyans sa, lavi Brezil pa twò fasil. Toujou kwè nan tèt ou, toujou leve tèt ou, fòk ou kwè nan tèt ou, pou rèv ou ka reyalize, toujou kwè nan tèt ou, toujou leve tèt ou, fòk ou kwè nan rèv ou. Waw! Chak tan leve m pye pre w m se frape m frape. Chak tan m mache fò di m kanpe. Travèse libète m p ap janm kanpe. Toujou kwè nan tèt ou. Toujou kwè nan rèv ou. Lè moun panse negatif ou sipoze panse pozitif. Epi Robinson Production. Mommy, m fè l ankò. Ok. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil, fòk ou. Bonswa bèl timoun. Bonswa. M wè w vrèman prese, ou ka ban m kèk minit silvouplè? Wi, m ap koute w. Bon, non pa m se Obel Marco, m tèlman renmen w. Stacy. M wè w la, m te nan lòt bò a, m pa bon mwen ti bò, se sa k fè m chanje nimewo. Ki nimewo m vin pa la pou ka m ka gen nimewo? Nimewo? M pa konn poukisa, wi, poukisa m p ap ka gen nimewo? M p ap ka gen nimewo, sa pa fè m anyen. Bon, jis pou n pale, pou n pataje kèk minit. Oubyen petèt nou ka gen yon lòt bagay wap fè. Ou tou ati, ou bezwen nimewo telefòn mwen. Sa pou fè? Ou pa ka yon fanm tankou mwen. Ou ka posede. Pa nimewo pou tande. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil, fòk ou batay. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Fòk ou met may. Menm si. m ap vann pikole. Se travay m ap travay. Menm si mwen ap vann dlo. Se travay m ap travay. Menm si mwen ap vann bannann, yeah. Se travay m ap travay. Se travay m ap travay. Travay m ap travay. Menm si m ap vann pikole.